Wè jan men sa, gade jan men sa mache, gade tou dekouraje. Poukisa w fè sa? Wè kalòt peye chè, tete sèl sa m ka di w kalòt peye chè. Pale vit, pale vit. Ok, pandan m ap mache, epi tansyon m nan sot tonbe atè a, silvouplè, m pa konnen kote li ye. Malpati l genyen? Non, pandan m ap mache. Si l gen malpati. Nou fin meprize nèg la. Nèg la jwenn yon kòb pou nou. Nou ba l sabò epi n ap vin mande èd. Ok. Ale m ap vini. Ale m ap vini. Ok, m ap tann ou, silvouplè. An ok, ale. Men ap leve wi. Woy, woy, woy. Djouna. Kisa w te genyen menm? Hein? Mwen k ap pase pi gwo kòb la nan men m te gentan vòlè l la. Sa k pase, swa m te. Oh, edikasyon sa bon. M pa konn sa w ap di nan la non. An kòm lekòl. Mwen la fè m mesi. Kèt mesye, depi maten m grangou men. Ah. M konprann anyen non, gad on grangou, oh Jezi. Gad on peyi non Bondye. Ah. Peyi sa pa kote pou menm chen viv non. Kèt. Oh, ban mwen tann patnè m nan. Oh, sa k ap fèt la menm? Ah, m la, poze, men chèz, ah, m ye menm. Kisa w fè nan lavi a menm? Kisa w regle menm? Men, m pa janm kwaze w menm. Sa k pase? Ah, m la, m poze, bagay sa yo depi lè m fini an, bagay sa yo, etid mwen menm, se chita m chita. Ou pa t al nan inivèsite menm? Non monchè, se kwen m ap plen wi frè m. M ap plen kwen menm. Bon, bagay yo rèd wi mafya. Bagay yo rèd anpil. Bagay yo rèd wi granmoun. Bagay yo rèd vre wi papa. Yow, ebyen men sa w fè men? Kounya la ou toujou sou kont paran w bagay sa yo men? Wi, wi. Ya toujou sou kont yo men. Bon, si m ta jwenn yon ti djòb la frè m. Se bwa kale. Ti djòb ou bezwen men? Oh, men sa k gen frè, brase avè m non men. M ap pran nan. Hein? E vre wi. Brase avè m non mafya. Ki bras, ki bras? Yo! Ki bras menm li ye? Yon ti frè wè se sa cheri, avè l brase yi. Ah, e vre men. Ah, non monchè. Hein? Non. Stil de bras sa yo. Sa pa non manje yi min. Yo wè. Mafya m pa ba w manti, m pa janm grangou non frè sou sa. Sa pa bon mwen. Ah. Konnen chak moun gen chwa yo, se chwa sa k bon pou ou. Sa vle di, w ap fè tout tan w sou kont paran w, ou p ap antre nan game nan avè m menm. Non monchè, bon pa gen lechwa, ou game, kèt. Pou m al mouri menn. Kenbe mwen menn. Pou m al pran bal. Kenbe mwen m ap vini. Swa m depoze l la. A kenbe mwen monchè. Non frè m, swa m depoze l la. Shit, misye, kenbe mwen non men. Non frè m, swa m depoze l la. Men gen de medam ap vini men. Sa w panse si m moutre w jan. Sa w panse si m moutre w jan yo friz yo. Non pi gwo fè sa, pi gwo fè sa. Non, non. Yo fòkè men. Bouda medam yo nòmal wi. Yo, gade yo gen kòb sou yo wi men. Sa m t ap di a men. Medam yo te gen kòb vre papa. Ou cho pou ranmase atè epi ou pa vle fè game. Ah non monchè, game nan pa bon mwen. Ban m al ba l kòb li monchè. An al ba l kòb, sa misye ap di m la? Yo, sa n ap separe l 50-50 granmoun. Non monchè, atè m jwenn li. Non, n ap separe sa 50-50 ba l. Sa bezwen kòb lan. Kontwole l, kontwole l frè. Sa se kòb lekòl li li ye bay sa yo. Kisa ap di m la? Fòk m al ba li l. Kontwole l. Fòk m al ba li l monchè. Yo, ou wè, non. Non, devan kòb m bay zanmi. Non, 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 fè game ou. Non, zewo, zewo. Pou fè kòb ou. Non. Sa se mwen ki gentan pran l, mwen m pral bay li. Èske w tande frè m? Ou tou grangou, ou fin pran yon bagay, ou pral bay li? Mèt. Se kankou egare wi men. Sa k pase? Ou te gentan vòlè l la? Men mwen k ap pase. Ou pran kòb la nan men m, ou te gentan vòlè l la. Gade yon demwazèl, mesye. Sa k pase? Sa w ye? Oh, edikasyon sa bon pou ou. M pa konn sa w ap di nan la. On kòb enpòtan m gen. Vòlè afè m, mesye. Ok. Kenbe, kenbe. Djouna, m pa t konn si ou te Non, non. Non, on kòb, kòb la ka pandan ou ka pandan w ap pran telefòn nan. Ah, timoun, m pa konn sa n ap di. Ou pa konn sa. Si e te nou menm, jan nou t ap reyaji. Ki jan nou t ap reyaji? Nou pa t ap janm ba l kalòt. Kote kòb la pou ou? Gen moun e pran yo t ap pran l wi, Djouna. Kòb la tonbe la, kounya l vin ba w, kounya e sa w fè l ou ba l kalòt, apre sa ou wè, ou wè sa l di w, edikasyon bon pou ou. E madichon l ba w wi. Kan l al manje m, mwen vòlè kòb mwen pou l al manje m. Ou ba l kalòt, wè kalòt peye chè l. Vòlè, vòlè, pandan m ap pase la, pandan m ap pran telefòn nan, li gen Wè jan mesye, wè jan mesye ap mache, gade tou dekouraje. Poukisa w fè sa? Wè kalòt peye chè, tete sèl sa m ka di w kalòt peye chè. Ah, silans nan sa mwen. Ah, silans nan, e pa, e pa. Antouka, Djouna, m pa renmen sa w fè a menm. Misye panse l gen may, misye di la tout kòb la ale, li panse l gen may. L pa janm vini. Sa k ap fèt la menm? Kalòt ki papa m sot pran la menm. Nan men ki moun sot pran kalòt la? Mwen si m koute w frè m, kalòt sa m pa al pran l non. Nan men kiyès ou pran kalòt? Men ti dam kòb la. Ti dam ou pran kòb la, ti dam ou pran kòb la atè ou di w kote l ba li a, li fout w yon kalòt? Zè bay. Li pa ba w kalòt vre monchè. Zè frekan. Li pa ba w kalòt, m t ap wè dan, m t ap wè dan w ap bay san monchè. Oh. Men dan ap fè m mal wi menn. Ah, li pa ba w kalòt vre. Byen raz wi menn. Bon, si se mwen menm e dan m t ap rache yon souflèt. M pa mande mal pou li. Antouka frè m, m ale papa. Ok menn. Yeah, n ap pale menn. Ok menn. Kyèt. Mwen kraze figi m wi menn. Kyèt. Sa se yon loray menn. Gad yon gwosè lap sa. Oh mezanmi. Mesye, mwen fè byen m wi. Se sa k pou rive m. Mwen ale, mwen antre lakay. Sa ou pa anba sou ou menm. Gade yon tenten. Men afè m brase. Gade yon nèg mesye. Sa pa anba sou mwen non. Sa pa anba sou li. Men afè m brase men. Djouna! Djouna, wi! Oh, Bondye. Sa yo menm, frè m. Bonswa. Bonswa. Oh, sa w vin fè la? Kisa w bezwen menm? Silvouplè. Sa k voye w? Eskize m, m di deja m eskize. Eskize m, eskize m pou kisa? Se demwazèl sa yo ki te ba w sabò a. Wi. E pa mwen menm non. Demwazèl sa yo ki te fè bwa kale sou li la, wi frè m. Gate san m la. Silvouplè, yon ti èd m ap mande nou pandan m ap mache. Sabò la, silvouplè. Èd kisa demwazèl? Pale vit, pale vit. Ok, pandan m ap mache, epi to sè m nan sot tonbe atè a. Silvouplè, m pa rekonèt kote li ye. Malkadi l genyen? Non, pandan m ap mache, l tonbe. Nou fin meprize nèg la. Nèg la jwenn yon kòb pou nou. Nou ba l sabò epi l ap vin mande èd. Ok, ale m ap vini. Ale m ap vini. Ok, m ap tann ou, silvouplè. An ok, ale m ap vini, ale demwazèl. Mèt ale. M ale ede yo menn. Monchè. Sa e demwazèl ou te jwenn kòb la pou li ki te fout ou souflèt la. Ah, ou te mèt monchè. Yo, ou gen twòp kè nan men. Mal pou mal monchè. Ah, ou mal pou mal. E demwazèl ki te fout ou souflèt la. Gad kisa. Ou pa konn lè moun fè w mal menn. Mèd, mèd, al pran lòt souflèt. Djouna wi. Oh Bondye, kounye sa Djouna gen, kounye sa pa fè yo. Woy, oh, pa gen moun isi. Kòman si m ta rele manman? Woy, Bondye, Djouna. Djouna. Kisa w te genyen menm? Hein? Men mwen k ap pase, m pran kòb la nan men m, m te gentan vòlè l la. Gade yon demwazèl. Sa k pase? Sa m ye? Oh, edikasyon sa bon pou ou. M pa konn sa w ap di nan la non. On kòb enpòtan. Pran afè m mesye. Kisa? Sa w te genyen? pase nan tèt ou ki fè w sot nan kò w? Wi, m pa konn sa m pral di. Kisa l te gen? Mwen m gentan rele manman mwen. Fi a rete l sot tonbe vit. Pandan l ap mache, m pa konn sa l gen, epi nou mache lakay la, nou sòti wi. E pa ti manman sa m te se. Se li menm, se li menm. Li menm. Hey, talè, talè. Djouna, m pa t konn si w te Non, non. Non, on kòb, kòb la ka, pandan ou ka, pandan w ap pran telefòn nan, Ah, timoun, m pa konn sa m ap nou pa konn sa. Si e te nou menm, jan nou t ap reyaji. Ki jan nou t ap reyaji? Oh, nou pa t ap janm ba l kalòt. Gen kòb la pou. Gen moun e pou yo t ap pran wi, Djouna. On kòb la tonbe la kounya l pran l tounen, sa fè nou pa l kalòt apre sa ou wè, ou wè sa m di w, edikasyon pou. E madichon l ba ou wi. Ay, kan l al manje m. Mwen vòlè kò mwen pou l al manje m. Ou ba l kalòt, bay kalòt fè chè l. Vòlè, vòlè, vòlè m ap. Se.